ta fè kwè se kèk moun nan fanmi l ki te pouse l fè deklarasyon sila yo sou rezo sosyal yo ak nan kèk radyo nan kapital la, kòmkwa l ta pitit Gazzman Couleur. Èske l te konn pale deja avèk atis Gazzman Couleur? Kisa ki pouse l te vle fè kwè ke se Gazzman ki papa l? Junior Jean Baptiste te reponn konsa. Enfòmasyon sa a soti bò kot yon matant mwen avèk yon tonton m k ap viv Pòtoprens. Men yo pa vrèman konn istwa a vre, paske yo pa janm eseye vin Gonayiv e nan pye fanmi m, fanmi m ki konn anpil bagay de mwen, yo pa janm kontakte a moun sa. Men se yo k di m sa, e sa k fè m te oblije e fè de moun akonpanye m pou medya. E poukisa yo di w sa? Èske se paske yo ta di ke w sanble ak Gazzman, epi yo menm yo te gen yon enterè kèlkonk? Non, e pa pou sanble. Paske, e tout tan yo konn ap di m sa, mwen m pa yon moun ki konn swiv atis ki fè konpa. A vle di mwen pa janm wè, mwen pa t janm te konn wè vizaj misye, m pa t konn swiv Gazzman. Ou pa t konn swiv Gazzman, donk ou pa rekonèt, ou pa t rekonèt Gazzman menm nan televizyon? M konn wè, m konn wè l nan televizyon men m pa tankou e gad e vizaj li pou m analize yon ta de bagay. E jodi an la, m panse w nan yon pozisyon ki enkonfòtab, kòman w santi w aprè deklarasyon sa yo ki fin fèt sou rezo sosyal yo? Donk e ta sanble se ta de moun ki ta pouse w fè deklarasyon sa yo. E kòman w santi w jounen jodi a la? E bò kote pa m mwen santi m alèz e tonton m e ki ban m tout verite yo, ki konnen, ki konn lè m fèt byen, li di m kiyès ki papa m, men e pa Gazzman Couleur. Ok. Ou gon tonton w ki deja di w sa? Wi. Kòman tonton w lan rele? Pitcherly. Pit? Pitcherly. Pitcherly. Ok. Li ba w kiyès ki papa w? Kounye a, ou konn kiyès ki papa w? Papa w kòman l rele? Milo. Milo? Milo kisa? Kòman? Milo Sena. Kote l Milo Sena sa rete? Se moun Pòtoprens mwen tande yo di l ye. Moun Pòtoprens Milo a ye? Wi. Li poko janm rekonèt ou, poko janm kwaze.